Ou di m Jésus-Christ c'est le Dieu du christianisme, pa vre? Ki diferans ki gen entre Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, si w vle m di l konsa, oubyen Jésus et Yahweh? Avan m pase pawòl avèk Tara. Ki diferans ki gen ant Dieu le Père, Dieu le Fils? Alò mwen pèsonèlman m pa konn di l konsa. Ou mèt di m, ann ale, Jésus, le Dieu du christianisme et Yahweh. Ya. Paul di, ce mystère est grand. Donk, li rete yon mistè. Kisa li ye? Paske lojikman palan, li pa gen ankenn konpreyansyon ladan l, pou di yon Dye, yon sèl Dye, men ki an twa pèsòn. Donk, Dye, Yahweh, à savoir Yahweh, c'est un Dieu. Menm jan Izrayèl, chak maten yo di l, Dieu est un. Izrayèl, se konsa yo viv. Chak maten yo di timoun yo sa, yo di tout moun sa, notre Dieu est un. Donk, Dieu est un. Pa gen de. Pa gen de. Men tandike, nan dispansasyon yo, li manifeste sou twa figi diferan. Nou prale rapid. Egzak. Dans l'Ancien Testament, c'était le Père. Dans la Nouvelle Alliance, c'était le Fils. Et dans l'ère de l'Église, c'est le Saint-Esprit. Men se toujou Dye ki se manifeste. Se kòm, wi, se kòm mwen rele Junior, mwen medsen, mwen avoka, epi mwen agwonòm. Donk, lòske mwen dans les champs, se lagwonòm, men se toujou Junior. Lòske mwen nan bawo a, se lavoka. Donk, lè w ap pale m de Jésus-Christ comme le Dieu du christianisme, w ap pale osi du Père. M ap pale osi du Père. E Jezi di l nan Jan 14, li di, Philippe di, mais montre-nous le Père et cela nous suffit. Jésus dit, mais il y a longtemps que je suis avec vous et tu ne m'as pas connu, Philippe. Li di, celui qui m'a vu a vu le Père. Li di, comment dis-tu, montre-nous le Père? Ne crois-tu pas que je suis dans le Père et le Père est en moi? Super. Tar, kisa istwa sa ki sot rakonte la vle di pou ou? Kisa l enspire w? Kisa w konprann? Ok. Donk, mwen menm nòmalman, gen anpil moun ki toujou ap pale de kwayans ant relijyon avèk vodou. M toujou fè le pwen pou yo, pou m fè yo konprann ke vodouvi pa gen kwayans. Paske nou menm, nou baze sur des faits. Paske kwayans anjandre lafwa. E lafwa ke pastè a genyen. E lafwa etimolojikman ki se kwè. Tu ne sais pas pourquoi, mais tu crois. Paske tu as l'espérance, swa de yon baz ki gentan ekri deja, ki pwomèt yon bagay. Donk, ta fwa, li fè w kwè san w pa gen asirans pou sa. Men ou kwè kanmenm, paske se sa ki lafwa. Ou te mèt ap tranble agoch adwat, van e mare, e tout sa k vini an evidans, garde ta foi. Donk, nòmalman, pou m rebondi san pa eseye demantle ankò.